Alò, moun mwen yo, mwen pa konnen si n ap swiv sa tou. Malfektè nan peyi Dayiti, yo malfektè pou sèlman Ayisyen parèy yo. Malfektè nan peyi Dayiti, yo malfektè pou sèlman Ayisyen parèy yo. Lè n ap gade byen, konbyen jou afè bagay kanal sa kòmanse, depi kòmanse a, Dominiken, dirijan dominiken yo voye sòlda yo nan fwontyè a pou pwoteje pati pa yo a. Depi menm lè sa tou, mwen konnen malveyan ayisyen, malfektè ayisyen ap trase vèvè. Trase vèvè pou l ap mouri, tere pou l tou vivan, farin ap gate, kleren ap gate, diven ap gate, yon pakèt bagay ap gate. Mond la ap swiv. Y ap fè bagay pou yo touye ke sòlda yo, pou yo repouse sòlda yo, pou yo fè sòlda fou, pou yo fè sòlda mouri. Jiska mentenan, non sòlda poko tonbe. Alò, si se pou Ayisyen yo t ap fè, Ayisyen t ap gentan mouri. Malveyan sa yo, sansal sa yo, se sèlman pou Ayisyen parèy yo malveyan. Lè w ap gade pou w ap gade, mond la ap gade, Dominiken yo, ou mèt wè yo la, y ap bwè ti gwòg yo, yo kwè nan Bondye. E se pou moun nan rezo yo kwè nan Bondye, Bondye renmen, Bondye renmen bagay ki bon. Moun k ap sèvi Bondye avèk moun k ap sèvi Satan yo pa ka menm bagay. Satan pa vle wè byen pou moun. Satan se detri li vle detri nou. Satan se inyon li pa vle wè pou nou. Bondye vle wè inyon. E se pou youn nan rezon nou wè dirijan Sendomeng yo met tèt yo ansanm, yo ini, y ap vanse. Nou menm dirijan pa nou yo se Satan k nan tèt yo. Satan k nan tèt yo, satan, satan y ap sèvi, ebyen ki fè nou wè peyi Dayiti li devni nan eta ke l ye a. E nou pa bliye tou, mond la ap gade, nan tout nasyon nwa ki egziste yo, tout nasyon nwa ki egziste, ki pratike bagay satan sa a, yo tout pòv. Yo tout nan mizè. Yo tout pa ka manje. Poukisa yo nan mizè? Youn pa vle wè lòt vanse vre, satan pa vle wè lòt la vanse. E se pou youn nan rezon nou wè dominiken y ap avanse menm si ayisyen ap fè tout sa ke y ap fè, dominiken pa pwoblèm nou. Kiyès ki pwoblèm nou? Se dirijan pwoblèm nou. Mezanmi nou sispann fè tenten sa yo. Ap bay fè rizib. Ap trase vèvè, pa yè ak jodi n ap trase vèvè, n ap touye moun, n ap fè zonbi. Nou konnen pou n ap touye ayisyen parèy nou, pou y ap fè zòt touye, poukisa depi lòt jou n ap, e pa kounye a n ap fè rizib sa yo, yonn nan dominiken yo pa tonbe. Alò, ou tande m ap swiv yon seri bagay k ap pase, nèg la di yo gen yon dènye grenn poud, dènye modèl poud la, yo lanse a. Men nou konnen pou n ap prepare, pou n ap fè poud, pou n ap fè tout yon seri bagay, pou n ap touye ayisyen parèy nou. Pou n ap itilize Satan pou n ap bay lòt pwoblèm. E nan moman n ap panse pou nou fè mal sa yo, lòt nasyon yo menm y ap panse ki modèl moto, ki mak machin pou yo lanse ane k ap vini, 2024 la. E nou menm n ap panse ki mak poud. Mezanmi, pèp la, nou sispann fè tenten sa yo, sispann fè rizib sa yo. N ap viv nan yon tan kounye a ki vrèman trè modèn. Sispann fè rizib sa yo, kounye a m wè sa w ouvè, depi w ouvri Facebook la w gade, e bòkò k pran Facebook la pou yo, chak ap montre pouvwa yo, y ap montre zonbi, y ap montre tout yon seri de bagay, y ap fè pòpòt bannann tounen e pijon, y ap fè tout yon seri de bagay, fè zonbi tounen bèf. Fè zonbi tounen kabrit. Mezanmi kote dirijan peyi sa? Pou nap touye moun parèy nou a, nap pase sou, tout moun ap gade, mond la ap gade, nou pòv. Nou son peyi kap soufri, tout mond la ap kritike nou. Moun mwen yo, nou panse nou reflechi. Tout nasyon k pran Bondye pou yo yo, ki pa itilize satan pou yap fè lòt parèy yo mal yo tout vanse. Ap konbyen tan nou genyen wanament nap fè rizib sa yo nap fè rizib sa yo sòlda yo kanpe alò nou malfetè nou ka fè poud nou ka kisesi nou pa touye dominiken yo nou ka fè poud konsa nou pa touye dirijan ki paka fè anyen pou nou dirijan ki mete nou nan mizè kote nou ye a e dirijan ki mete nou nan pwoblèm kote nou ye yo. Nou malveyan konsa, pran poul tere tou vivan, kana tere tou vivan, trase vèvè, fè lwa moute, ap voye ki sesi, ki sela. Nou wè yo pa ti je, yo pa ti je dominiken yo. Kot poud yo? Poud sa yo se sèlman pou yo fè ayisyen mal? Poukisa nou pa rantre Sendomeng malveyan kap vole chanprèl yo, nou pa rantre Sendomeng nal fè ti dominiken yo mal? E paske yo pa kwè nan bagay sa yo, depi yo pa kwè yo pap rive sou yo. Lè tan bann sansal ap pran sòlda yo ap di ki sesi, ki sela ba, nap mete lwa sou yo pou yo pa pran bal, dominiken yo byen byen ame. Nou pa bliye, banm di nou byen. Lwa nou tande Tousen te sèvi, Desalin te sèvi. He, Kapwa Lamò! Krazòt chen. Lè lame fransèz la bare Kapwa Lamò, yo tire boulèt, misye te disparèt nan sab la. Lwa sa yo, nan moman an, yo t ap sèvi lwa sa yo. Lwa sa yo pa t gen bann moun ki t ap anmède yo konsa non. Lè yo t avèk yon moun, yo t avèk moun nan. Kounye a nou pou al met yon ti lwa sou nou, nou di n ay fè ki sesi, n ay fè ki sela pa. Nan moman lwa sou nou, nou panse se nou yon lòt moun ki t an rele. Epi soti nan tèt nou, nou panse nou p ap pran bal, nou pran bal. Demann de byen. Mesye, nou kwè nan Bondye tande. Kwè nan Bondye nou an, lè tout pèp ayisyen an sispann fè mal, sispann fè rizib sa yo, sispann adore pye satan, epi nou pran Bondye, n a wè, n ap wè si nou p ap yon nasyon menm jan ak tout lòt nasyon yo. N ap wè si nou p ap gen sa k rele entèlijans. N ap gen sa k rele entèlijans. Entèlijans nou, bann malfektè, entèlijans nou se pou nou fè moun tounen zonbi, fè poud, fè tout yon seri bagay, fè tounen tout mèvèy. Ban m di nou byen, bagay sa yo n ap fè, n ap pase. Ou viv la tout moun t ap gade. E zonbi sa yo, ban m di nou byen, si te gen yon peyi kote ke te gen lwa, t ap pran prizon. E m di sa sa byen. Mwen si m ta wè yon bagay anndan peyi Dayiti, nou menm bòkò sa yo n ap bare. E Bondye m ap sèvi, m pa pè di nou sa, n ap bare. E m t ap dechouke nou tout nèt. Lè m fin dechouke nou tout nèt, tout zonbi sa yo m t ap fè tout ayy vin met avè. Bann malveyan. Bann malfektè. Sispann ay fè rizib sou kanal la. Dominiken ap pale. Lè n ap voye kout majik sa yo, se Bondye y ap rele. E moun ki gen Bondye avèk yo a, yo fò. Anyen p ap rive yo. Oke? Nou sispann.